WhatsApp se yon aplikasyon ki kreye an novanm 2009. Donk an out 2010, WhatsApp ta pral lanse yon nouvo aplikasyon pou itilizatè Android yo. Donk sa te vin pran anviwon 4 an anvan pou aplikasyon Messenger an te vin genyen 200 milyon itilizatè ki aktif sou li chak mwa. Donk sa nou rele WhatsApp Messenger an. Donk jounen jodi an, WhatsApp vin pran yon ekstansyon ki tèlman gran, gen anviwon 2 milya itilizatè ki aktif sou li chak mwa. Se sak fè detanzantan gen de mizajou k ap fèt sou li yon fason pou yo kapab atire plis moun. Ebyen jodi an m pral pataje yon nouvo opsyon ke WhatsApp apèn ajoute. Donk li vrèman enteresan, m garanti n ap vrèman renmen l. Donk m ap mande n pou n byen gade videyo an yon fason pou nou kapab byen konprann tout pwosesis yo. Donk si w nouvo sou chanèl lan, m ap mande w pou abone epi aktive ti klòch notifikasyon an, paske gen anpil nouvo sekrè m pral pataje ansanm avè nou e m pa ta renmen w pèdi yo. Donk kòm ou gentan like, ou gentan abone, ebyen ann antre nan sijè prensipal videyo a. Donk nouvo opsyon ki apèn ajoute nan WhatsApp lan. Donk pou l montre sou WhatsApp ou an, donk fò w mete WhatsApp ou an ajou. Donk si w potko mete WhatsApp ou an ajou, mete l ajou yon fason pou opsyon an kapab montre sou li. Donk, nouvo opsyon ke nou dekouvri sou WhatsApp pou a, e pa egzanp, e Facebook, lè ke ou pibliye yon foto oubyen yon videyo, ou kapab wè, ou kapab like, ou kapab voye e de reyaksyon apre ke moun nan fin voye e foto a oubyen videyo, oubyen si ke moun nan ta pibliye foto a. Donk, e WhatsApp la, li menm li vini avèk opsyon sa tou pou ou, kote ke ou kapab reyaji apre ke moun nan fin voye yon mesaj oubyen yon foto pou ou. Donk, pou m kapab montre nou sa ke mwen ap di a, e mwen ap antre e sou WhatsApp la. Donk, mwen antre sou yon kontak e sou WhatsApp la, ou kapab wè moun nan voye e kèk mesaj pou mwen, li voye yon voice pou mwen tou. Donk, e m ap fè l premyèman avèk voice la. Donk, e m ap kite menm sou voice la. Donk, ou wè gen yon ti sin dwèt ki parèt, gen yon ti sin kè, yon ti sin e moun ki ap ri, yon ti sin moun ki sezi, yon ti sin moun e ki ap kriye, yon e de pla men. Donk, e si ke mwen klike sou sin pous la, donk, ou kapab wè li ajoute a anba e voice la. Donk, mwen kapab chanje l ankò tou. M kapab voye kè a e bay moun nan, sa depan de mesaj e moun nan voye pou mwen an. Konsa tou, mwen kapab retire l tou. La, ou wè rapidman li sòti. Donk, mwen ka ajoute l tou e nan yon tèks moun nan voye tou. La, wè nan tèks la, wè, mwen kapab ajoute sin e ke m sezi, ou di mwens tou, mwen kapab retire l. Donk, se te e nouvèl opsyon sa e WhatsApp ajoute. Donk, se li menm ke mwen te pote pou nou. Donk, e m ap ankouraje nou pou nou abone, pou nou like videyo, pou nou pataje videyo avèk lòt moun, pou yo kapab dekouvri nouvèl opsyon sa ke WhatsApp li menm li ajoute. Donk, mwen ap di nou a byento.